plede rele manzè, manzè pa vle pran telefòn. M ap rele l, li pa vle pran telefòn nan. Kyèt mesye. L ap rele. Alo, Dani. Kòman w ka fè renmen m epi w renmen l tou? Sa w ap di konsa cheri, bon konnen avè w sèlman m ye, se jis yon zanmi l ye mwen cheri, m pa renmen l non. Ou santi to ou ta w ap avè l ou vle m tou. Non cheri, m pap avè l, m di w se yon zanmi l ye mwen, se yon mwa sèlman m gen depi m kwaze l cheri. Ou gon mwa depi w kwaze l. Toulè jou bò kote l. Jou si w tonbe pou li se fòt ou. Cheri, m pa vle w di sa cheri, m di w m pa tonbe pou li se jis yon zanmi l ye cheri. Pou premye fwa, ah, ah, pou premye fwa, ah, ah. Te santi kè m poze, te santi se pou mwen ou ye. Cheri, sa w ap di konsa, e pou ou m ye, cheri, m pa pou lòt moun, ou konnen e pou ou sèlman m ye. Premye fwa kè m fè mil moso. Premye fwa kè m fè mil moso. Ou pa ka ap di sa non bebe, ou pa ka ap di sa, m pa brize kò, m pa fè w anyen cheri. M pa ka aksepte pataje w. Non bebe, e pou ou sèlman m ye cheri, ou p ap pataje m avèk okenn lòt moun, e pou ou sèlman m ye cheri. M pito mete m prè pou m kite w menm si kè m se pou ou l pa enposib pou m bliye w m pito fè skilfo. Non cheri, ou pa ka kite m cheri, ou pa ka kite m bebe oh, ou pa ka kite m. Sa plis ap touye mwen, pou lanmou m pa menm ka goumen. Bebe ou ka goumen pou lanmou nou cheri, ou te fè l deja cheri. Malgre tout imilyasyon paran w te ba ou, ou te fè l. Bagay mwen te kwè de nou te fo. Ou pa kab di sa, tout sa w te kwè de nou yo tout se verite cheri, pa gen anyen ki fo. Nou gen yon bon lanmou cheri. How can I say that I thought I could save you, could change you, now you got me fucked up. Kisa bebe? Kot sa n ap di an la you gen nan bi fucked up? A m bay vag cheri, ou mèt kite m se pou sa, kot sa n ap di an ou gentan fre tout pran anglèz la la.